Kisa ki income tax? Income tax vle di senpleman gouvènman pran yon pòsyon nan lajan ou fè pandan lè w al travay. Ok? Lajan ki rantre nan men w. Ok? So, pa egzanp, si ou fè 75 000 dola epi tax rate lan se 12% li ye, gouvènman pran 9 000 dola. Sistèm taks lan pèmèt gouvènman kolekte lajan sou tout kòb k ap antre nan men w, and lajan sa, yo itilize l pou fund public service tankou wout yo, lekòl, healthcare, militè, avèk yon pakèt lòt bagay ankò gouvènman peye pou yo. Just panse sa tankou yon partnership, pa egzanp, ou kontribye yon pati nan lajan ou fè, e gouvènman an pran kòb sa pou fè peyi a mache pi byen. Tankou gen anpil moun ki gen timoun, timoun yo al lekòl nan lekòl piblik gratis. Gen anpil moun ki genyen Medicaid pou timoun yo. Tout sa yo se lajan taks ke nou menm antanke sitwayen nou peye ki pèmèt gouvènman ofri sèvis sa yo gratis. Individual tax are the most important tax resources in the United States. Taks endividyèl pi enpòtan ke tout lòt taks ki genyen sou sistèm nan. Ok? Taks endividyèl sèlman, sa vle di tout moun nèt k ap travay sou sistèm nan, reprezante 45,3% nan domèn taks an jeneral sou peyi a. Nou gen property tax ki a 10%, ki kontribye 10%, nou gen corporate tax ki kontribye 6,5%, nou gen consumption tax, moun k ap manje tout sa nou konsome, tout sa, ki a 15,7%, e nou gen social insurance taxes ki a 21,9%, dapre Tax Foundation. Sa se yon estatistik ke yo menm yo te fè. M ap al ban nou yon brèf istwa de income tax. Premye federal income tax te antre sou teritwa ameriken an 1862 pou yo te kapab ede peye Civil War a. Men yo te retire l apre, men an 1913, yo te remete l nan fòm ki vrèman pèmanan paske yo te fè yon amannman, yo te entwodui the 16th Amendment to the Constitution. Nan konstitisyon an, yo te entwodui 16e amannman nan konstitisyon an. An premye, income tax te sèlman aplike pou moun ki rich. E yo pa t janm peye anpil kòb, se just yon ti kòb tou piti. Men, jan lè gouvènman kòmanse gen plis spending, e l bezwen plis lajan, tax system nan vin expand. So, lè sistèm nan kòmanse vin plis, kounye a la yo vin gon demann pou moun ki pwofesyonèl, ki train nan domèn nan pou ede avèk sistèm sa. Sistèm taks Etazini an, se yon sistèm ki pwogresiv, ki vle di higher income, higher tax rate. Ou fè plis lajan, yo taks ou plis. Pay as you go system. An 1943, US began withholding taxes directly from wages. An 1943, depi w travay, gouvènman tou poze sele sou ti pati pa yo a. Ok? So, there's no way about it. Ou fin travay, se sa nou gen kòm ou rele federal tax jodi a. E ou pa gen chwa. Depi ou al travay nan yon konpayi, e ou se anplwaye konpayi an, ou pa yon kontraktè, e otomatikman, ou ka mande pou yo exempt li. Ou ka mande pou yo exempt federal income tax lan, men w ap still peye Social Security tax ansanm avèk Medicare oubyen Medicaid tax. So, menm jan m te di nou talè a, income tax li peye pou tout pwojè sa yo ke gouvènman genyen, military and defense. Etazini gen yon military budget, yon defense budget ki large, menm anba prezidan Donald Trump, li mete anpil, anpil lajan nan defans peyi a. Tout sa se lajan taks ki pral peye pou yo. Mwen menm avè w. Social Security and Medicare, e yo peye pou sa. Ti granmoun yo ki gen 65 an, yo al lopital alèz, yo gen Medicare yo, e national debt lan. Nou konnen nou gen yon national debt ki anraje, e jodi an, e nou wè, akoz de sa tou, prezidan gen yon ti bat bouch ansanm avèk prezidan of the Fed, ki se Jerome Powell. e akoz de national debt lan, e road infrastructure, wout yo, avèk enfrastrikti nan peyi an, public education, lekòl, national park yo, nou konnen gen nice and beautiful national park ki gen gwo, gwo, gwo national park, e tout sa yo se pwojè ke Leta fonde avèk pwogram sosyal. And much more, as a tax professional, understanding the purpose behind taxation help you explain the system clearly to your client. Gen moun, e se enfòmasyon y ap bezwen nan men w antanke yon tax preparer. Se pa senpleman mande, well, m fè tax wi, ane a m ap fè tax ou. Men gen moun ki gen bon konesans nan domèn nan. Men yo just pa aplike knowledge sa ou genyen pou yo file tax. So, ou menm as a tax preparer, sa k fè li enpòtan, materyèl n ap ba ou yo, training ke n ap pataje ansanm avè w, e n ap ankouraje w pou kontinye fè research, li plis, e nan fòme tèt ou sou sistèm nan. Ok? Gen moun ki panse lè yo ap depanse lajan, oubyen yo pa gon travay, yo panse, oh, yo pa konnen si m ap fè kòb. Yes, yo konnen w ap fè kòb. Lè w ap viv nan peyi ki gen, you know, tout bagay sa yo ke gouvènman li menm li responsab pou yo. So, l ap veye pou make sure tout moun ap, you know, fè sa yo dwe fè, ki se e ripòte nonb de lajan ki antre nan men yo. So, ti bout tonton sa m ap gade la, yo rele misye Uncle Sam. Nou ka konn tande non sa, se misye ki Uncle Sam nan. Depi w wè ti chapo sa sou tèt li, misye li mean business. Se lajan l ap kontwole. The Internal Revenue Service, oubyen sa nou rele IRS lan, se fè pati Department of Treasury. Its main job is to collect income tax. Ok? IRS, oubyen Uncle Sam, main job li se pou kolekte lajan ki fèt sou lajan ki antre nan men w. Ok? The IRS know you making money. IRS konnen ke w ap fè lajan. To do this, IRS need to know who's earning income and how much. And no, they don't only rely on what you tell them. Gen moun ki panse se sa w di yo an, y ap pran, ban m di yo m fè 15 000 dola pou ane an. Ok, ou fè 15 000 dola pou ane an, w ap viv nan yon apatman ki peye 2 000 dola. E ou gon machin, w ap peye 200 dola pou li, ou peye asirans, 150 dola, ou peye cell phone ou, e ou sèlman fè 15 000 dola pou ane an. W ap depanse plis lajan ke ou fè. So now, sistèm nan konnen ki moun k ap depanse lajan, nan men ki moun tèl lajan ap antre. So, ou pa bezwen voye, yo pa rely sèlman sou fòm W2 travay ou pral, W4 travay ou pral voye ba yo an, oubyen fòm 1099 interest bank lan pral ba ou an, oubyen fòm pou mortgage ou bagay sa yo, 1099K, yo itilize tout fòm sa yo pou yo trake e nonb de lajan ki antre nan men w, men yo ka menm ale nan bank ou pou trake konbyen kòb ki antre nan men w. And then tout data sa yo al jwenn IRS electronically. You then use these forms to file your annual tax return, which summarize all of the income and deduction for the tax year. So, pandan ane an, si w te travay W2, gen fòm W2 an k ap vin jwenn ou. Oubyen si w te travay antanke yon kontraktè, ou gen fòm 1099 k ap vin jwenn ou, oubyen si w gen lajan nan bank ki fè enterè, ki gen plis lajan ki monte sou yo, lè sa, w ap jwenn 1099 INT, ou gen fòm 1099B, si w gen stock, ou vann stock. Nou konnen anpil moun kòmanse stock, e file tax, kòmanse trade stock jodi an, so nou pral gen anpil kliyan tou ki resevwa fòm sa pou yo file tax. E moun k ap travay nan Uber, yo ripòte tax yo nan fòm 1099K, se nan sans, nan processing payment system, tankou moun sa li menm li travay pou kont li, Uber, sistèm Uber ki kolekte lajan pou yo, ba yo fòm sa ki di yo se yon self-employed person oubyen yo se yon biznis, yo menm yo itilize sistèm yo an pou yo process peyman pou moun sa yo, e yo voye yon fòm 1099K ba IRS e yo voye l ba kliyan lan tou ki pral file tax lan pou kapab mete nan tax li. And tout fòm sa yo se fòm nou itilize pou file tax lan. E chak ane, The tax return acts as a final check-in between your client and the IRS. It shows whether yo fè twòp lajan oubyen they'll get a refund. So, se kòmsi chak ane ou gon report pou al bay de kòman ou te spend lajan pou ane an oubyen konbyen kòb ki te vin jwenn ou pou ane an. So, ou gen pou, you know, pale ansanm avèk kliyan ou menm pou fè report sa, voye ba IRS. So, gen moun ki pa peye ase, oubyen gen moun ki peye plis. Moun ki peye plis yo, oubyen moun ki peye sa yo mande an, y ap jwenn yon refund, oubyen moun ki peye yon ti kras, ki pa peye anpil, y ap dwe IRS e y ap gen pou yo peye avan oubyen dat 15 avril. Chak ane, each tax year is handled separately. Tankou gen moun ki konn mande m, èske m pa ka file tax 2023 avèk 2024 la ansanm? Chak ane nan software nou, gen yon vèsyon. Gen vèsyon ane 2023, 2024, 2025, and so on. Sistèm nan, chak sistèm yo, chak ane gen pwòp, yo handle separately. Pa egzanp, tout 2023 ripòte nan 2023, pa fòm 2022. Ou pa ka combine yo ansanm, ou pa ka konbine yo ansanm. IRS matching system. The IRS doesn't just accept your tax return on your trust. Yo pa just pran sa w voye di yo an, epi yo di, ah, yeah, ou ban nou verite. Yo menm, y al verifye nan sistèm yo an pou yo match sa ou voye ba yo an pou yo wè si se vre. Si gen yon bagay ki manke, most likely, tax lan pral delay pou yon peryòd de tan, e yo menm y ap voye mande pou fè yon verifikasyon, oubyen si yo chanje montan yo, y ap voye yon lòt fòm pou mande kliyan, well, gon bagay ki pa fè sans, based sou sa nou gen nan men nou, nou adjust montan ke ou ta pral jwenn nan. Ok, si yo te di yo t ap bay kliyan 2500 dola, e kliyan te underpay oubyen under reporte oubyen gon fòm ke l pa t mete nan tax lan, IRS ap fè dediksyon, ap refè tax lan, e voye yon lòt montan e mande l ap bay kliyan 30 jou pou kliyan aksepte montan ke IRS bay lan. Ok? So, now, ann di konsa, ou pa peye, kounye a si w dwe, ou te di ou dwe 51 000 pa egzanp, non, 38 000 pa egzanp, apre yo fin fè tout due diligence yo, yo gade understatement penalty, sa vle di moun sa underpaid, sa l di an se pa sa, yo chaje l yon montan de 7742 dola paske montan li voye ba yo an avèk sa yo gen sou sistèm yo an, li pa match. So, sa yo se de bagay nou ka avoid lè nou se yon tax preparer, kote nou pral mande kliyan, fouye kliyan pou nou konnen si yo ban nou tout fòm yo, paske nou pa ta renmen fin fè tax lan, apre sa pou nou al fè sa nou rele yon amandman. Jodi a avèk sistèm dijital lan, li vrèman fasil pou nou fè tax e accurate. Menm avan nou file yon tax pou yon moun, si nou wè moun nan pa gen tout enfòmasyon yo, nou kapab monte sou sistèm IRS lan e n ap jwenn done, yon transcript ki di nou men kisa ki ta sipoze ripòte nan tax lan dapre sa yo genyen yo menm.